E se nèg sa yo te kreye deblozay aprè yo fin touye Blèk. Nèg yo debake sou Smat la, se sa yo bliye, yo pa fè. 2 jenn gason sa ki sou ekran an, yo di m se 2 atis yo ye. Gen youn m konn wè misye. M te wè misye yon lè, se sitou m kwè se 22 live ki te lakay misye, swa nan zòn Kris 3 yon bagay konsa. Ba, m wè misye, bon, m pa konn, m pa tèlman fin konprann misye, epi m pa swiv misye paske m pa fin konprann li. Ok, an m kite sa la. Men m kwè misye rele Kolonèl, sa ki a ti cheve, ti ponpon cheve nan tèt li a. Misye rele Kolonèl. Donk se yon nèg ke m kwè anpil moun konnen. Lòt patnè k avè l la, kòman di rele Fat Lesaj, m pa, men sa m tande l di, men m pa konn misye mwen menm. Se premye fwa m wè l. Men onètman, nèg sa yo pa enterese m. Petèt, sa yo di a enterese m. Ok? Men yo pa enterese m. Sa di, pwen m nan, li pa konsène yo. M ap eksplike poukisa. Jan tout nèg di l. Se nan peyi a yo ye, etsetera, bagay, ou konprann, donk yo oblije paske se nan peyi a y ap vire. Donk si m pati sou ang sa, m di yo pa konsène m, yo pa enterese m. Men kèlke pa, gon lòt bagay ki enterese m. Mesye sa yo gen yon dimansyon ke yo ap pran nan sosyete a. Yo gen ekip pa yo. Yo gen kategori pa yo. E n gen yon jenès ki prèske san modèl. Yo aksepte nenpòt bagay e yo di w y ap byen pase. Sa vle di ke a nenpòt kèl moman done, nenpòt nèg ka reprezante jenès la. Yon ti bonè, oh, se reprezantan jenès la. Jenès sa tèlman gen reprezantan, se yon bagay tèt chaje. Sa vle di ke le fè ke nèg la, li nan yon bagay, m pa konn si misye fè rabòday oubyen rap, sa vle di ke li gen yon kategori moun k ap swiv li. E malerezman, dezole, m pa vle fwase pèsòn, men se yon kategori ki pèdi. M pral eksplike poukisa. Kisa mesye ap di la a ke m ka fè n tande yon ti kal talè? Tande wi. Kisa kolonèl avèk Fat Lesaj ap di la a? M tèlman sezi se yon ti gout dlo m al pran. Mesye sa yo, yo gon pwogram ke yo pral jwe ladan l, y ap envite moun vin jwe nan pwogram nan, vin avè yo. Lè m al tande pou kiyès nèg yo pral fè pwogram nan, se pou youn nan pi gwo chèf gang kriminèl m ap denonse isi a prèske chak jou, ki nan baz Jeff Kanaran, ke Izo 5 segond plase nan Titan 1 ki rele Bogi. Gen lè pa konprann sa m ap di n la. Bagay yo anpil wi. Lionel Blanchard di yo fò nan rap, pa gen pwoblèm. Tande byen wi. Sa vle di ke kolonèl oubyen kòman mou te rele ankò Fat Lesage, m di w yo pa enterese m paske se sa tout nèg yo di, yo di w yo Ayiti, yo atè a. Men lè kounye a m tande pou kiyès nèg yo ap fè pwomosyon yo pral jwe, ti tanyen, se pou youn nan pwisan kidnapè, kriminèl, asasen ke m ap denonse isi a prèske chak jou, m a montre n misye talè, e se lè sa a m pral reflechi yon lòt jan, yon lòt fasèt nan Ayiti. Nou panse, bon, gen dwa panse manti m ap fè. Ban m fè n tande sa. N konnen mwen m pa janm pale koze sou moun san ke m pa gen eleman, m pa ka pale koze. M pa bezwen sou moun konsa. A ki enterè? Bon m wè si n fè n tande kolonèl, kot kolonèl? Yo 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 youn di lòt demen si Dye vle nan ti tan en kay jeneral Bogi kolonèl Fat Lesaj jeneral m gentan prezan pou ou tout moun ti tan en nou konn sa pral gen voye lajan jeneral Bogi E ou l ye. Epi depi vès talè a la ou konn sa l ye deja. Moun Titanyen, let's grrr. Pral gen plake mobilize, ni isit n ap fè nou menm. Fò n bay tout pèp la plezi. Let's grrr. Rrrr. Pip pip n ap vini. Pa gen pwoblèm. Da wè misye di w, nou konn sa l ye deja, nou pral voye lajan. Bagay yo anpil. Pou kiyès mesye yo pral jwe, m pral montre nou yo. Bagay sa yo fè m trist anpil. M pral montre n pou kiyès nèg yo pral jwe. Retounen monte ankò YouTube, Facebook la, m ap montre w nèg yo. E m pral eksplike n kiyès yo ye. Sa te ka rive nèg yo al jwe pwogram yo paske e sa nèg yo fè, pretèkstan ke yo se nèg atè a, fòk yo al jwe nan geto yo. Men, lè nèg yo di ke li pral jwe pou jeneral Bogi e n konn sa li ye deja, nou pral voye lajan anlè. Lajan pa fèt fasil. Sa di si yon jeneral deplase yon atis pou al jwe, sa vle di ke e jeneral sa yo, yo byen trete atis yo. Kounye a, lè yon nèg di m ke, e se petèt sa, nèg yo konn gen pwoblèm, etsetera, si Morvan takle yo, si m takle yo. Kounye a, ou gen dwa di, non, se pwogram m al jwe gratis pou bay anbyans. Anbyans ki bò? Prèske pa rete moun Titanyen ankò. Prèske pa rete moun Titanyen. Ke menm nèg sa yo, bon m montre nou yo, men yo la, kòmanse gade yo, m pral di n kiyès yo ye. Towo sa, misye rele Big C. Hein? Sa di, men pou nèg, men nèg ki jeneral Bogi a. Misye. Misye son chèf gang ke Izo plase nan Titanyen. E l plase misye tout swit apre l te fin plase Makès Lafito. E se nèg sa yo te kreye deblozay apre yo fin touye Blèk. Nèg yo debake sou smat la, se sa yo bliye yo pa fè. Men nèg yo wi. Donk se pou nèg sa a, men misye sou ekran la, la sosyete, ki rele Bogi. Se misye ki chèf gang Titanyen, ke kolonèl di se pou jeneral sa l pral jwe. E nou konn sa l ye deja, n ap voye lajan anlè. Ki lajan? Bagay yo anpil. Bagay yo tris wi. Bagay yo tris paske kounye a lè yon atis di m konsa, non e atè a n ye bagay. M t ap tande Izolan t ap di sa yon fwa. O sa atè a yo ye, se pwogram yo al jwe gratis nan baz yo. Bon, se yon chèf rele w, se nòmal ou pa pral fè pri avè l men. E atis ou ye, pou fè nwit la pèfòme. Sa di ou pa sot lakay ou a tout bwè ou, dayè ou t ap frekan anpil. Pou chèf ta rele w vin jwe, pou sot lakay ou a tout tafya w, a tout byè w, a tout bagay ou pou w ap bwè. Sa di se nan baz la pou w bwè. Kounye a, kòm bon sitwayen ki pran pòz ke nou se moun onèt, serye, t renmen patri n, renmen peyi. Èske ou reflechi sou ki lajan k achte byè sa w t ap bwè a? Mesye nou gen pitit tande, nou gen timoun. Ou wè gen bagay ou fè nan lavi w, si l pa rive sou ou, l ap rive sou pitit ou. L ap rive sou madanm ou. E gen bagay ou fè, l ap pouswiv ou de jenerasyon an jenerasyon. Fò n klè sou sa. Sa vle di ke menm si w ta di m non pwogram nan gratis. Men sa k ap bwè yo nan pwogram nan se si w ko bwè. Men yon dlo yo ba ou, nèg sa yo pa travay. Se lajan san yo ye. Se lajan kidnaping yo ye. Se lajan asasina yo ye. Se lajan brakaj yo ye. Se lajan kamyon moun yo detounen. Se move lajan yo ye. Ou gen dwa w ap pèfòme nan pwogram sa yo, epi se gade w wè w tonbe sou fas. Ou pa konn sa t lage w atè. E pa bal ou pran non, men w tonbe. Se gade w gade w wè w tonbe sou fas. Paske se lajan madichon w ap manje. M pa bezwen konnen ke w te di m nan peyi w ye oblije nan. La w ap fè pwomosyon pou yon chèf gang. Sa di, se yon nèg, tout krim k ap pase la nan Kanaran pa di m ke w pa okouran, kolonèl. M sur ke w okouran. Nèg yo ap vyole moun la gran jounen m sur ke w okouran. Sa avan yè la nan emisyon sa m ap di w ke nèg yo la sou nan Kanaran, nèg yo pran yon jèn manman de 36 an ki gen yon timoun ki fenk fòme li gen 13 an. L ap mennen l lopital nan maten. Gran jounen nèg yo vyole tifi nenpòt plis pase yon 10 jèn, yon 10 nèg pase sou ni manman ni timoun nan 13 an. Sa pa di w anyen? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Donk se pou nèg sa yo. Sa se Bogi, se jeneral Bogi. Wè se pou li. E sa se Makès. Se misye ki ap kòmande anba la fito. Donk se pou nèg sa yo, misye nèg yo pral jwe a. Wè se jeneral Bogi ki la. Ou konprann sa m di w? E wè sa se sòlda Bogi. Sa di men nèg ki pral siveye kolonèl anba a. Wè misye kote l dèyè poto a la, sa se sòlda Bogi ki la. Kote w wè l poze la, pren fè pa. Bon, pa gen pwoblèm, donk se yon peyi konsa. Sa di ke se yon peyi ke bon, kraze kò, fè ènmi, bagay, ou konprann sa m di w? Ou pa menm gen tan pou w jwi madanm ou ak pitit ou ak fanmi w. Yon peyi difisil. An atandan ke nou la, n ap kontinye bay ti kout men pa nou an. Gen bagay ki pa enterese nou, nou pa rete sou yo, nou pa pale de yo, paske se yon peyi kòmsi t livre, ou jis ap kreye ènmi chak jou. Paske premyèman pa gen volonte, dayè nèg ki swadizan ta gen ki chèf yo, se yo menm ki plis ap fè deblozay. Ou konprann sa m di w? Donk, e sa t fè gen de dosye moun ap ekri m di m TT, m pa ret sou bagay sa yo paske m jis ap kreye ènmi pou gremesi paske m wè pa gen lespwa, pa gen anyen. Ou gen dwa di m TT monchè, bon ou pa ka lage l konsa, ou konprann, w ap ede nou, men wi, men lè w ap voye wòch epi ou wè lanmè a, ou pa menm wè, ou pa, ou fè 2 zan ap voye wòch, 3 zan, 5 ap voye wòch, epi ou wè lanmè a pa brinding menm. Finalman, epi ou di tèt ou dayè, olye ou wè bagay la ta yon ti kras souke kò li, ou wè bagay yo vin pi dejenere, vin pi mal, nenpòt ti vagabon malandren ap atake ou, di ou de betiz, di ou pawòl pou ka defann bandi. Donk, lè w nan yon peyi konsa, donk ou wè bagay yo ti kras konplike. Eben, ann fè yon kout tèt la nan Vèrèt.